m pa janm sispann di ke Hermano pa depanse 50 000 dola. On fason de parler, li pa menm depanse 1000 dola ameriken alepòk, alepòk. Hermano di m ke l pa t menm depanse 1000 dola pou l te fè konsepsyon akoutreman ke w konn wè sou nèg Tabou Combo yo. So sa vle di kwa li pa depanse rad? Ou depanse pou achte sesi, pou achte sela. Nèg yo pa depanse plis ke sa? Nan achte Gucci, nan achte Ferragamo. Nèg yo pa konn achte de bagay ki koute 2000 dola ameriken met nan pye yo? Bagay ki pral chire apre kèlke mwa. Nèg yo pa depanse nenpòt 3000 dola pou achte bagay met sou yo? On grenn chemiz. Alò pou nou byen parèt, pou on atis byen parèt, pou w byen se vendre, w ap mande m ke se lajan pou nèg yo byen parèt. Ou vle ke maestro on djaz al achte 50 oubyen al achte 10 Ferragamo, 10 pantalon Ferragamo, 10 Gucci pou nèg yo met nan pye yo, 10 sesi Louis Vuitton pou nèg, chemiz oubyen mayo Louis Vuitton pou nèg yo abiye nan store nan Manhattan oubyen al Aventura Mall. Epi nèg yo pa ka pran mwens ke kòb sa a ke yo pral achte nan Gucci, nan sesi, nan sela, ki pa menm genyen, what you call, ki pa menm gen kontra avè yo. Ils ne se rendent même pas compte que y ap vann on mak ki pa pou yo epi ki pa gen kontra avèk yo. Gen de milyon de moun k ap gade w. Ou se yon atis, ou se yon stage, ou chaje limyè sou ou. Gen anpil moun ki pral wè w. C'est parce qu'il faut vendre. Ce n'est pas ce qu'il faut vendre. Si vous avez un contrat, si vous avez signé un contrat avec ne serait-ce que Ferragamo, oubyen Gucci, oubyen whatever the name, whatever the brand name. Si w siyen yon kontra avè l, j'aurais compris. J'aurais compris. Ou desann nan Manhattan, w al achte bagay byen chè, vin met sou ou, pou vin vann pou nèg yo. Pandansetan, djaz la ka depanse mwens ke 1000 dola ameriken pou konfeksyone de bagay pou met sou atis yo, k ap fè atis yo look better, look shine. Atis ou ye wi. Ou pa oblije mete sa fanatik ki pral vin kanpe devan w lan mete non. Se yonn nan rezon ki fè fanatik lan antre an konpetisyon avè w. Nan tout sans, fanatik lè yo vin nan bal se nan konpetisyon yo ye avèk tout atis ki sou stage la. Ah gade, gade atis la. Se yon fake, yon fake bagay ki nan ren l la, ou pa wè m gon Hermès la, Hermès sa fèk soti la, sa se yon fake. Nou tèlman denatire tèt nou, nou tèlman pa konprann sa k rele atis, ke n ap mete de bagay sou nou ke n pa sipoze mete, paske vous n'avez pas de contrat avec ces messieurs. Pandansetan, nèg ki responsab djaz la, tankou Hermano, misye di m ke l pa t depanse 1000 dola ameriken pou l mete, pou l fè nèg yo look tankou de ekstraterès sou stage. C'est ce qu'il faut faire. Lè w sou stage, ou pa nenpòt ki. Se yonn nan rezon ki fè lè Hermano te ap dirije nan Tabou Combo, avèk yon sèl koudèy, avèk yon sèl koudèy, li pa menm bezwen pale. Depi 11 mizisyen sou stage la, menm pwodiktè oubyen pwomotè ki fè djaz la vini vin jwe a, menm li menm pa ka monte sou stage la. Stage la pa pou li ankò. Avèk yon koudèy, Hermano fè w konnen, fè w konprann ke la a pa pou ou. Ou sanble tip de fanatik k ap al parèt nan djaz ou, se bèl djaz ou, bagay sa ou parèt, epi piske djaz ou, chantè a se bon patnè ou, w nan telefòn avè l tout lajounen, tout lannwit, epi ou parèt, ou monte stage la avèk on vè kleren nan men w, bagay sa ou fin mande anraje. Se nou menm ki fè djaz yo look so, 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 so ugly. Nou pa menm rann nou kont. Nèg la se yon atis li ye, men kounye a w ap di m, Marckendy Legrand wi, yon nèg ki, ke m panse ki gen jijòt wi, paske misye anba live la kèk tan avè nou. Tout entèvansyon misye yo toujou genyen, yo toujou gen anpil bon sans nan yo. Je ne te reconnais pas. Je ne te reconnais pas. Pa al fè mizik. Pa al fè mizik. Premyèman, lè Richie di w ke show a koute 20 000 dola, m si e sèten ke l pa soti nan kès djaz la. Mwen si e sèten, lè Arly te di ke show l la koute 11 300 dola, m si e sèten ke 11 300 dola pa soti nan pòch djaz la. Mesye, fè respè n avè m tande mesye. M vwayaje twòp. M fè twòp gwo rankont. M al nan twòp seminè pou m konprann bagay yo. Nou pa ka vin ban m nenpòt bagay. Nou pa ka vin vann mwen anana pou Sizàn. Se sèl nèg ke nou pa ka vin vann anana pou Sizàn. Se klè. Je vous demande de vous abstenir. Lè w tande Evens Jean ap pale de bagay spektak, lè w tande Evens Jean ap pale de bagay art. Nou ka fè deba, wi. Nou ka fè deba. Paske mwen, m kwè nan deba. Ou vini avèk yon agiman, m vini avèk yon kontra-agiman. Ou vini avèk yon lòt agiman, m vini avèk yon kontra-agiman. Epi lè m met evidans lan devan w, tu dois t'abstenir. Tu dois t'abstenir, se klè. Se klè, pa vin fè diskisyon sou bagay art avè m. M si e sèten ke kòb sa a pa soti ni nan pòch Richie, ni nan pòch Arly. Se klè! Yo gen mesèn pou sa, mesye. Ah. Ah, men n ap fè m kipe. Wè. Men bagay la, men nèg y ap fè m kipe. Kite m kite mizik la ap jwe. Nèg y ap fè m kipe nan devan mwen. Je m'excuse. Je m'excuse. Ou konnen m chaje avèk bèl moun anba djaz la la, anba, m ap di anba djaz la. Non men m ka fè, m ka fè m di tenten. Serge Dex, qui est notre consultant. Misye di yon bagay la ki soti de lòdinè. E m te oblije kanpe show a pou m fè n tande sa Serge Dex di. Gon yon diferans epi m espere ke apre sa m pral di an la ke le débat sera clos. K ap pote ti agiman farfelu, bagay sa yo ki san anba, san anndan. Gon yon diferans ant abi de sèn avèk rad pou piblik. Gon yon diferans, je répète ce que monsieur Serge Dex nous a fait savoir. Gon yon diferans ant abi de sèn e rad pou mache nan piblik. Amerika se kote ki gen tout bagay yo. Pa vin banm sa kenbe. Ou ka gen ti pwoblèm yo si w nan Pòtoprens nan la a, gon seri de bagay ke w bezwen ou pa ka jwenn. Amerika se kote ki gen tout bagay yo nèt. Retire kò w nan milye ayisyen an pafwa w ap jwenn de bagay ke w. M konn wè yon seri de nèg wi k ap pale sou social media nèg yo konn di w, m konn di sa souvan wi, nèg yo konn di w konsa ke a jodi an m raz la, yon samdi swa, nèg lan di w a, nèg lan Miami, Miami l ye, nèg lan di w a m raz la, m raz, pa gen anyen deyò aswè a bagay sa yo, Miami wi mesye, gen yon kote k rele South Beach. Kèlkeswa sa w bezwen an tèm de spektak, an tèm de si w bezwen enjoy ou, 24 sou 24 wi, nèg lan Miami, nèg lan di w, paske pa gen yon bal aswè a, paske T-Vice p ap jwe, paske Djakout p ap jwe, paske Klass Nu Look p ap jwe. Nèg lan di w ke Miami raz aswè a. Men, nou sangwen nan mòd papa Pyè. Nou sangwen, mesye. Ou pa oblije al South Beach pou al depanse lajan non brother. Ou al South Beach ou al gade. Ou gen dwa antre nan yon bar epi ou bwè 2 vè. Sa k chè a, ou pa ka bwè 2, ou pa ka bwè 2 byè. Kòmsi ou pa gen 20 dola nan pòch ou pou pran, si w pap bwè byè, pou di konsa ke bon, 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 ban m pran 2 vè diven paske w ap avèk yon moun kanmenm, ban m pran 2 vè diven. Menm si se 2 vè diven, ou fè l fè nwit lan nan men w. Ou South Beach, ou pa ka pa jwenn plezi. Ah! Ki bagay lajan? Ah, se tout bagay lajan fè. Tout kote m ale yo, se lajan ki te mennen Even Jean. Ou genlè pa byen nan tèt. An tout, tout, gade. Tout peyi du monde ke m fè yo, ou panse ke tout, nan tout kote m rive yo, ou panse se lajan ki te mennen m? Ah monchè. Anyen pa entèdi m ale la de fwa. South Beach se kay mwen. E m pa gen lajan non. South Beach se kay mwen. Fontainebleau. Lè w bezwen wè moun, lè w bezwen lòt kontak. Sispann chita oubyen mache nan Little Haiti, bagay sa yo, kote ki gen Ayisyen sèlman. Ou bezwen lòt bagay. Ou bezwen evolye, ou bezwen grandi. Ou pa ka sot Ayiti epi ou parèt yon kote epi se nan Ayisyen sèlman ke w rete. Yo pa di w pa rete avèk Ayisyen. Men fò w elaji kad la. Gen de moun ki lòt bò a la. Se yon grenn bagay yo konnen, se al travay epi vin lakay yo, wi. Anyen ankò. Pou yo menm, se sa k mond lan, se ti mond, yo kreye ti mond pa yo a. Epi yo pral di w konsa ke, a, peyi sa, sesi, sela. Peyi kisa? Ou mache, w al gade, w al vizite, menm nan yon ti mall ou pa prale. A! Bill mwen, bill mwen tight pou mwa sa, m pa ka al nan mall la non. Paske ne serait-ce qu'un ice cream fò m pran, m pa ka pran l. Tounen nan peyi w.